Bon, pa egzanp, gon bagay m wè k tèlman trajik. Anpil fwa m mande, poukisa Ayiti pa ka konsa? Woy! Poukisa Ayiti pa ka gen kouran menm jan a tout lòt peyi a? Sa se liks wi. Ou konn sa m sispèk ann Ayiti? Tout sa Ayisyen mande pou yo genyen, e lè sa yo peze yo pi di pou yo pa genyen l. Depi lontan Ayisyen ap goumen pou kouran, yo pa janm ka gen kouran. Ou konprann? Ou wè pa egzanp la m p ap ba w manti, aktyèlman la, gen kouran Ayiti. Gen kouran, moun ki gen ti priz kouran byen lwen, yo gen ti kouran lakay yo. Malgre talè kouran pral ale wi. Yo gen ti kouran lakay yo. Men tout lari a, m ap pale w de poto limyè. Ou konprann sa m di? Nenpòt moun ka fè yon fason li mete yon de batri, yon envètè lakay li, li gen kouran souvan wi. Anndan lakay li. Ka gen yon ti priz kouran de lwen ou mete wi. Men lè w pale de yon peyi ki sipoze gen kouran, se lè w pase nan tout kwen peyi a, tout ti zòn, konprann, tout pwovens, tout kapital la ta sipoze tout poto yo klere, ou konprann, pou lari a plen moun k ap mache tout lè w vle, 2, 3 zè di maten, ou konprann, pou taksi ap fonksyone, pou gen yon vi noktin, ou konprann, pou vi fè nwa elimine. Èske n ap fè tout vi nou nan blakawout? Gon bagay ki tèlman lèd m wè ankò mezanmi, m gen pou m pale plis sou sa wi. Ou wè, pandan m ap antre Ayiti yon lè, m pase pa Beladè, m ap sot Sendomeng, m pase pa Beladè, mezanmi, m ap gade m annik antre nan bò pa Ayisyen an, mesye. M ap gade, m ap wè mi ki separe Sendomeng ak Ayiti a. M ap gade, m wè se limyè ki dèyè mi vwazen an, ki dèyè mi ki separe Ayiti a Sendomeng nan, se limyè a ki fikse, ki fè wout Ayiti yo gon mwen gon ti ekleraj. Apre sa, depi ou fin kite wout la, ou kòmanse pwolonje nan kote gen moun yo, nan bon Beladè, ou kòmanse ap pike Ayiti, m te ka di w se nan fènwa w ap antre. Ou konprann? Sa vle di ke ti limyè ki gen tou pre fwontyè a, ki gen sou wout la, se limyè dominiken k ap klere wout ann Ayiti. Se ki vle di, m te ka di w konsa, sa twò fè lèd. Ou konprann? Sa twò fè lèd. Lè fini w ap gade w ap wè, bagay yo m p ap ba w manti, bagay yo kritik.